t ap renmen granmoun nan mouri nan men l tou. Enben a pa l mouri nan men l? E pa mouri nan men l, bon l te gentan kite l. Ou kwè enben tifi a pran fanm, pran nèg sou li menn? Non! Tande ou pa ka konprann. Bon, mwen pa live la ou t ap tande ou moute. N ap eksplike bagay la byen pou ta konprann ou pa konprann. Esplike m, ban mwen, ban mwen. Enben tande, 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 tande. Tifi a son bon moun li ye. Ou vle l ou non, son granmoun, granmoun nan t ap fè twòp jalouzi, li pa ka, li pa ka, li pa ka kenbe prèchè granmoun nan. Tande m la. Presyon granmoun nan t ap ba li. Ok Prince Miami, w ap fè jalouzi men gon rezon, poukisa? Kisa l fè? Tande, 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 tande. Men rezon an. Lè Max poko potko konn manman Jimmy, manman Jimmy pat gen zanmi? Se pa tout fwa, tande, se pa tout fwa yon yon fanm ap pale nan telefòn avèk yon moun, avèk yon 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 sè l oubyen yon frè l oubyen yon kouzen l pou li sipoze mari l pou sa non. No! Lè nèg la ap fè jalouzi a, frè. Jan anpil nan nou sot tande l la, ebyen Mesye Max arive fè vrè l pou peyi 100 chapo. Ebyen, anpil nouvèl ta le fè kwè, ebyen se ta manman Jimmy nan kesyon fè jalouzi ki ta koz ke granmoun nan li menm li arive mouri. Ebyen nou konnen Max li menm, depi lè l te fin pran manman Jimmy ki te yon ti malerèz ki t ap viv Ayiti, li te deside retire l Ayiti e par la suite, Moun sa yo ta pral fè anpil pale de yo sou rezo sosyo yo, ebyen fason ke yo t ap viv. Anpil moun te estime, ebyen yon moun tankou Max gen tout laj sa sou tèt li, li pa t dwe arive pran yon moun tankou manman Jimmy ki te yon ti jèn fanm, anpil moun te di, ebyen ti jèn fanm sa t ap bay mesye Max anpil pwoblèm. Enben nouvèl lanmò a deja pran lari e gen yon pakèt moun ki ta vle akize demwazèl la kòmkwa se ta moun ki ta koz Max li menm li arive mouri. Gen nouvèl ka vle fè kwè ke ebyen se ta Max li menm ki ta arive touye tèt li akoz de jalouzi ke demwazèl la li menm l ap fè l fè. Men fòk nou di w kèk jou avan lanmò Max ebyen te deja gen anpil rimè k ap sikile ki te vle fè kwè ebyen ke manman Jimmy li menm li te deja separe ansanm avèk Max. Ebyen, fòk nou di w bagay la menm li vrèman konplike, anpil tristès bò kote fanmi Mesye Max. Anpil moun vrèman fache anpil vye pawòl pale fason ke Max li menm arive mouri an e anpil moun nan mòn ap pale la bay demwazèl la ki se manman Jimmy pote anpil chay. Fòk nou di w tou, anpil fwa sou rezo sosyo yo ebyen anpil vye konpòtman konn ap afiche bò kote manman Jimmy ebyen fason ke l konn ap trete mesye Max. Men nan m t ap pale la, nouvèl yo vrèman konfime ke Max arive fè vrè l pou peyi 100 chapo. Big up tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo. Si w poko abòne m ap envite w fè sa kounya la, kite avi pa w nan espas kòmantè a pou di kisa w panse. San n pa pèdi twòp tan, bon m envite n al tande plis detay sou lanmò mesye Max la. Gon pil fanm ki vin isit tou ki pa reflechi tou. Lè w jwenn yon nèg 40 ans, l ap viv pou kont li, ou menm menm li pran w mete l nan kay. Si l te bon, se pa ou ki t ap Something wrong. Yeah, something wrong, e pa manti. Lè w rive deyò a la tou, pa egzanp la ou pral fè gaz. Gon bèl fanm li pou kont li nan chanm pou kont li. Hey, si l te bon, se pa ou ki t ap jwenn li. E demwazèl la pa lèd. E tout lòt ki pase yo. Pa panse bagay yo konsa tande. Pa panse bagay yo konsa. Pa panse si l te bon e pa ou k t ap jwenn li. Ah, sa vle di si yon fanm rete nan kay li pou kont li paske l gen dwa poko jwenn yon moun. Non, li pa sèlman, li pa sèlman pou fanm, Si yon gason ret nan kay li pou kont li paske l poko jwenn yon moun. Paske ou gen dwa poko jwenn moun pa w la, ou gen dwa bouke eseye w eseye epi anyen pa mache. Pafwa tou moun nan konn marye l divòse. Mia, gon bagay wi. Ou wè lè moun nan mizè mesye, gon bagay. Lè moun nan mizè, Lè moun nan mizè li pa ka fè diferans. Gon moun ki te pale sou sa, e m kwè Djoulie. Djoulie te di sa, li di w lè medam yo Sendomeng, yo pran nenpòt nèg. Nenpòt dyaspora k ale a yo pran l. Men lè medam yo travèse isi, gade pou wè ki nèg y ap frekante. Pou wè si y ap frekante menm nèg yo te konn ap frekante oparavan yo. Jamè yo p ap Lè moun nan nan mizè, lè moun nan nan mizè, ou ka fè l nenpòt bagay. Ou wè nenpòt fanm ou gen ki p ap travay, ou ka fè l nenpòt bagay, li p ap janm revandike. Men ou wè otomatik li kòmanse ap travay. Li wè l ka peye yon chanm kay pou tèt li. Ou kòmanse, w ap fè l menm bagay yo, li prale. Alèz. Ou konprann? Nou pa kab jije tifi an kòmsi, mwen, mwen m p ap janm jije l nan sans sa. Mwen menm m pa jije ti dam nan non. Se pa jije yo jije l, se pa jije yo jije ti dam nan, yo ba yo Pa gen moun ki di anyen mal de li. Pa gen moun ki jije l, yo ka bay opinyon yo. Yo bay opinyon Retire yon moun nan mizè, retire yon moun nan mizè pa vle di pou fè moun nan sa w vle. Pa gen, fò gen respè ak lanmou. Si mesye a te fè tifi a mal, nou pa konnen si tifi a fè mesye a mal. Sof ke tout moun bay opinyon pa yo sou bagay la. Men m pa renmen lè moun yo pran bagay la yo lage l sou do tifi a sèlman. Cheri. Vrè vèsyon an, se de moun yo ki ka bay vrè vèsyon an pou mwen menm. Bon, se Sa konnen se sou do li ap lage bagay la plis, sa konnen se sou do li ap lage plis. Alèz. Mwen m konn Indiana la baz, Indiana pa gen sere kras. Indiana pa gen sere kras. Nenpòt sa w fè a, l ap pale. M pa renmen lè w ap pale de Indiana konsa. Sa depan de kote w rete nan Indiana. M ap pale de, m ap pale, cheri, m ap pale de Indianapolis. Depi yon moun ou rete Indianapolis. Depi w rete Indianapolis, cheri, Indianapolis gwo. Ou popilè. Se city a ki Indianapolis la, wi. Yeah, Indianapolis. Ey, ban m di w, Indianapolis gwo. Ou menm ki kote w rete nan Indianapolis la, ou menm? Indianapolis m ap pale, Indianapolis. E, talè, Indianapolis la, ki kote w? Si w rete nan West oubyen nan East? Cheri, ou mèt te rete nan West, ou mèt te rete nan East. Depi w popilè, mari w popilè. Kòman ou pral fè popilè si w pa gen zanmi? Bonjou tout moun. Depi w sou rezo a w popilè, cheri. Ah ok, kòm ti dam nan son popilè li ye. Bon mwen menm m rete Indianapolis pa gen moun ki konnen m. M rete nan nò Indianapolis. Kote m rete a m pa janm wè ayisyen. Nan ki zòn ou rete? Nan ki zòn ou rete? Nan nò, m rete nan nò. Nan ki city? Nan ki city? Bò mall, bò mall Castleton Square. M pa rete nan West, m pa rete nan East. M pa janm wè ayisyen kot nan zòn kote m rete a. Non, Indiana, Indiana gon kot, gon seri de kote ou pap janm wè ayisyen. Paske ayisyen yo menm yo renmen, yo renmen nan mitan ayisyen parèy yo kote yo ka al achte ti bagay ayisyen yo. Tankou gon seri de zòn, tankou mwen lè m bezwen achte bagay ayisyen pou m manje, se 20, 30 minit m kondi. Men, Indianapolis la m di w, se yon ti kote, m gen zanmi m ki rete lòt bò yo, tout nèg sa yo konekte. Pase majorite nèg k ap bay pwoblèm atè yo la, m gen zanmi m ki zanmi yo. So gon seri de bagay depi moun nan ap fè yo, li p ap kache, sitou moun nan popilè. Ya, moun nan popilè, m dakò avè w. Sitou moun nan popilè, t ap gon ti bout videyo, e nan Amazon m ap travay, m konn wè l nan travay la, men m gen kèk tan m pa wè l ankò nan travay la. M pa konnen si l kite oubyen si l pa kite, but m konn wè l nan travay la. Men, si Max, eskize m pa vle site non moun, si mesye a pa ta fè ti dam nan anyen, li chwazi, li jis twonpe l konsa, ti dam nan pa bon. And that's it. Men si mesye a fè, si se ta vre, li pa fè l konsa. Men si mesye an fè ti dam nan yon bagay, ok, jan nou di a, li t ap kenbe kou l, fè yon seri de bagay, li vle kite kay lan, sa se yon bon bagay. But si mesye a pa fè l anyen, li still dou avè l, epi li vin wè, pandan li vin isi a, li vin wè mesye a pa anyen pou li. Sa pa bon non, sa engra wi. Bonjou tout moun. Sorry, bonjou tout moun. Bonjou. Bòn ane tout moun. Bòn ane, ok, bonswa. Bòn ane tout moun. Thank you. You, same to you. Mwen just vle bay on ide tou. M pa pou rete nou, but m ap bay on ide. Silvouplè, m pa bezwen nou pale an menm tan. Si nou gen yon kesyon, nou ka fè on ti kanpe m. Jan, mwen menm tou, maten an, lè mwen rantre, mwen moute sou TikTok, mwen wè nouvèl sa, li vrèman epate m. Paske, oparavan, de pèsonaj sa yo, se moun, menm lè w tande tout bagay, yo te konn bay TikTok la ti plezi tou. Nou konprann? Mwen, men sa m ap di nou. Nan zafè nan relasyon fanm avèk gason, moun pa opine vrèman. Paske ou konnen kisa ki fè sa? Yon rezon. Paske se de moun yo, wè sa ki pase a la, se de moun yo ki ka gen yon presantiman. Konsa tou, yonn ladan yo gen dwa pa gen, pa okouran anyen de lanmò a ki fèt la. Se vre, si Jan Ti Milyen ap di an, tifi a son, pase m pa bezwen site non, nou sou TikTok la, n ap gentan wè sa m ap di a. Gen anpil moun la ki sou rezo a la, yo konnen dèyè yo pa t ap pran lari, yo pran lari, san yo pa menm rann kont. Nou pa konprann? Se kòmsi jan Ti Milyon di a, manzè se yon figi piblik li ye. Pase pa gen moun ki pa fè kaka, pa gen moun ki pa bagay. Eskize m pou espresyon an, ou konnen se pale, m ap pale kreyòl. Pa gen moun ki pa fè tenten. Men nan jan Ti Milyèn ap di an, li gen yon rezon la. Si manzè te yon moun ki te chita ap fè kaka, li te gen dwa gentan pran rezo a. Li pa bezwen moun, dayè, li pa bezwen jan Ti Milyèn ap di an, moun ki ret tou prè l, Indianapolis son bagay ki piti. Non, mwen m p ap pale menm pou state lan menm.